Lè solèy kouche sou lanmè a klè, mwen santi yon chalè nan kè m ap fè bri. Tankou yon flanm k ap boule san rete, lanmou sa a pi fò pase tout bagay nan lavi. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. M ap mache nan chemen wout lan long, men ak ou bò kote m anyen pa mal. Se tankou yon mizik k ap chante nan fon, lanmou ou fè m santi m gen tout bagay santral. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Pa gen fredi ki ka fonn chalè sa. Li tankou yon flanm ki pa janm fin ale. Nan ou mwen jwenn limyè mwen chache. Lanmou sa a se mirak pafè. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Jodi a, pitit Chelna konn sere, mezanmi, Bondye. Sèvi lavi pou mwen, m espere li va byen. Chelna! Vini m pale w pitit mwen. Sa w ap fè nan chanm mwen la pitit? Kouche m kouche. Oh, kisa tout bagay sa yo? Depi maten w kouche w pa janm fon ti soti menm nan salon an? Nan telefòn m te ye piti. Fon ti chita pou nou fon ti pale. Chanm pa gaye epi w genlè te byen refè deja? Mon frè, ou konnen papa, peyi a vin pyeje kounya wi. Se yo mwen rayi tou menm, sa fè mwen prèske yo menm. Paske menn, gen yon moman la ki rive la menn, yo prèske vle detwi nou wi menn. Nenpòt kote ou pase menn, akoz yo konnen nou dread la menn. Men, mwen nou pap trayi non menn. Trayi non, mwen tout nan wout la se pou sa ankò. A men sa tou, map di sa nou gen lontan nou pa konn chita pou nou pale frè. Frèt tankou. Frè, Fè m santi m frèt la, boule m non, boule m non, sa k gen la menm, boule m non. Sa m konnen, sa m konnen. Bon, ou konnen pa ka pale avè m. Sa m konnen. Sa m konnen, konprann mwen, sa m konnen. Paske fò nou degaje pou nou wè sa nou ka fè menn. Paske lari a la, Yo, konsa l ye. Lari a fòk, fòk at menn. Yo man, man, depi lè mwen fè lari non papa. Koz m pa rive frè. Chè, kounya m pral santi m nòmal la, papa. Èzèk maten m te frèt wi menn. Maten ap boule wi. Jwèt mwen menn li fè cho frè. Tèlman fè cho men jan nou gen rete la papa. Ye nan lanmè sèlman nou pral rete ye. Nou pral fè ti kay nou bò lanmè. Pa wè si nou monchè chalè a ka tchwe nou konsa. Pa ka rete konsa non. Apre sa nan zòn nan la papa. Fò nou mete. Non, nou la, kòman nou zòn nan wi. Wè. Zòn ye. E mwen menm kote m ye la, m pase nan zòn tout moun respè. Pou sa ou ye, sa ou ye, nou pa blaze. Paske pa gen lòt moun k ap sot lòt kote vin ba nou defi bò isi. Menm, menm, mesye. Paske tout sa nou vle se sa, frè. Jan. Yo tou pè, frè, yo tou pè. Konn sa m di w la. Nan moman an la menm. Mesye ap fè menm. Chalè a twò rèd anlè a menm. Gen de desann anba nan baz la. N ap desann anba yon ti jan nou menm. Sa fè nou menm. Wi, sa pou nou fè, frè. Oh Shelda ou pa raple w sa w ap vini fè konbyen jou deyò ou pa janm wè m panse yon moun ki ta pi byen bon fè pou nou ta vini. Non m konnen l ap vini wi byen se jodi a l ap vini. Wi byen jodi a l ap vini. M konnen l ap vini mwen ta fon ti bagay menm ke pa grand chose m ta voye fon ti bagay pou li. Yon bon ide wi, l ap vrèman bon. Mwen rele sèvant lan, m ap di sa epi l ap ba w yon bagay ki pou li. Poukisa sèvant lan pa ka fè l ou konnen si m di pa manje twòp wi, li twòp sèl. Non, ou ka la fè sèvant lan manje pou mwen ede l fè l. Pa fòseman e mwen menm ki pou fè l. Ok. Ou avè l menm, Shelda, m pa pale w. Ou wè lavi, ou poko, ou pa janm konnen ki kote lavi ap mennen w. Malgre wè m ap fè tout efò sa yo avè nou la, pou m mete nou kote w wè nou ye a la, ou pa janm konn kisa lavi se ojis. Ou tande? Li gon aji konsa, paske se pa sèl Ayiti w ap rete, ou gen pou kite peyi a pou al viv nan yon lòt peyi. Lè w rive nan lòt peyi a, ou pa konn kòman sa ap fini. Ou konprann? Donk, m pa ta swete w kite m pale avè w pou w ap fè sèman sa. Paske se pa pwoblèm jeran, se yon pwoblèm sèlman. Dayè se ou menm ki pwoblèm nan. Ou menm ki pwoblèm nan wi. Mwen menm, poukisa yo pa konsa avè m? M pa konsa avè yo. Bon, ma chita. Sendina malgre l fè pil tan deyò, depi l vini l pa konsa avè yo. Ki pwoblèm ou menm avè l? Ou ka eksplike m? Ou poko janm, ou poko janm vini pou di m men sa sèvant lan fè w, men sa jeran fè w. Toujou se yo k ap pote m plent pou ou. Ou pa konn bay sou ti pèp la di lè pa fè pa nan kraze kò. Pou sa m pral kraze kò? Kounya gad kote ou voye m. Ou voye m sou TikTok. Sa m konnen nan bagay TikTok w ap pale la. An se edikasyon m ap fè Shelda. M pa nan fè TikTok. Ou tande sa m di w la? M espere w konprann. Ok. Men sa m konnen pou ou. Kounya m sot ap pale avè l di m pa gen la mande pou di pou m leve nan kò. Ok, ok. Sa va. Yezli? Yezli, madam. Vini m pale w. Wi. Men wi, madam. Kote w te ye la? Deyò m te ye, m t ap lave veso. Ok. Ou konnen jodi a Sandina gen pou l vini? E vre? Oh, m ap kontan wè l, madam. Ok. Tankou se yon nonm ki fèk tande. Men sa m pale avè w demwazèl. Ou bay pwoblèm wi Sheila. Kisa pou m fè avè w? Madam nan pale, ban m ti pay sa. Mèsi Eddy, mèsi. Men, kisa nou wè m te ka fè ki te pou Sandina? On ti manje te ka fè ki te pou li. Men souvan, m konnen depi moun ap sot Pòtoprens, se lalo di li. Pa vin pale la, mwen pa bezwen tande koze. Mwen menm se pwa, salad. Ok, m ap prepare pou sa. N ap fè ti diri, pwa. Ou poko soti pa m salad? M te sot di salad. Ok, ok, pa gen pwoblèm. M pral voye nan mache a pou Wi, madam. Ebyen ok. Mezanmi demwazèl tanpri wi a madam nan mwen prale. Evelyne ou pa deplase. Depi ou wè mwen menm se mwen ki pral avèw e pa Sheila ki pral avèw. Ebyen m pral pran valiz la madam. Ou pral pran valiz la ok madam. Moun bay pwoblèm menm. Konsa w ye a elèv lekòl ou yo? Non elèv lekòl yo pa menm avèm. Bagay sa pou m fè avèw ankò. E donk bagay sa fèt. Li pou li, si se pa kòb pou li ye, pou m pote plent pou ou, epi pou fè w pale avè w pou ta sispann ak sa w ap fè a. E pa pou sa ou pa kwè w t ap redi. Li te ka bay manje pou yo fè, tankou l konn bay yo. Sa ka rive li di ba nou yon ide. Se pa paske se li konn depanse, li konn bay kòb non, si yon moun ba w moun yon ide. Travay li la epi lave veso, pase netwaye anndan pou fè manje, ou pa ba l kisa pou nou fè. Dwa l pap pase l. Finalman, e ou ki pwoblèm la sèlman. Vrè pwoblèm nan se nan ou li ye. M ap fini pa konnen kisa ki pwoblèm nan tande. Bon, fò m desann anba wi. M pral anba pou m pral di jeran se m di n ap vini. Tout bagay rouj lan konnen, lè Sendy vini l pa ka wè l tande. Pwoblèm si jeran konnen. Ok manman. Èske li pa ale ansanm avè nou? Ok. Ok. M ap rive. M anba tande. Ok. Ou te di w t ap ban m yon bagay pou tande. Oh wi se vre. Gade sou kabann nan, w ap wè m gen yon dlo ki pral bwote bay dlo. Dakò. Yo bro, si nou pa desann la menn, bagay la pa tap bon pou nou non menn. Chalè a rèd wi menn. Se sa k fè mwen menm m toujou ap sote yon baz mwen. Ap menn. Chalè a tèlman rèd menn. Sa sere menn, si nou pa desann. Chalè a te ka tye nou anlè a monchè. Se anba nòmal la frè. Gad yon ti van la menn. Byen klasik wi menn. Bèl ti van menn. Genlè li te lè pou nou desann la menn. Sa kache kòman lap fè grimas konsa. Nap swe kounya nou nòmal wi menn. Bagay nòmal. Pwoblèm pwoblèm wi sè ou fatige ankò menm pa ka dòmi ou pap travay ou pa ka pa gen somèy menm oblije kale oblije repoze m nan pou m wè si m ka repoze m aprè paske ou kouche la talè ou pral wè yon moun ba w la konsa pou vin pale mesye viron ye konsa lavi a ye oblije pran jan l ye a pwoblèm peyi defwa n ap pase mizè konsa. Jipepe! Madam! Oh, e wè se la. Ah, m repoze m la, m ka fè yon ti kabicha la. E vre? Fatig. Twòp travay, travay yo anpil. Ou genlè gon pwoblèm, madanm? M pa gen pwoblèm non, ou konnen. Sendina vin jodi a, m te vle avèti w e pa lè l parèt la pou w te konnen sa. Chaje, Sendina vini? L ap vini. M kontan wè l wi, madanm. L ap antre jodi a menm? Jodi a menm l ap vini wi. Petèt si l pa gentan nan wout la, paske m t ap rele l la m pa jwenn li. Ah, fò pèsiste, lè nou konnen peyi a pa bon. Ou konn kòman. Ou konnen Pòtoprens la se yon kote sa danje anpil. M konnen wi, men. Fò ba l bri pou konn kòman l ye. M konnen, men m kwè Bondye ap mennen l vini bon. N ap priye fò. Wi, m vini pou m di w sa, m konnen. Depi Sendina vini la, ou p ap vle fè travay ou, nou pral rete nan bay blag. Sèlman, m pa wè jan m ye ansanm avè w la, depi w vini la m poko janm fache avè w. M pa ta swete se lè Sendina vini la pou ki vin mete m nan tèt afè. Non, pa gen pwoblèm madanm. Jan w ap viv avè m nan la, sèlman kiyès k ap ban m pwoblèm? M konnen Sendina se yon moun ki apresye moun, depi l vini la se sou ou pral kole la bagay, ou menm lè konsa m p ap ka jwenn travay mwen jan m bezwen l. Li p ap deranje w madanm, li p ap deranje w paske m ap toujou fè travay ou, m ta pito leve bonè m fin fè travay la apresa si toufwa n ap dyaloge bay ti blag. N ap gen tan pou n fè sa. Ok. M ta swete sa. E jan w fonksyone avè m nan, sèlman moun ki ban m pwoblèm anndan la se Chelda k pa vle wè m, m pa konn sa m fè. M bouke pale avè Chelda. Chelda ban m remò. Fwa sa, m di se papa l m ap rele wi, paske m pale twòp. M fatige avèk koze Chelda sa. Ebyen m anlè a wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm madam. Kontinye fè travay ou. Wi, m ap fè sa. Ebyen ok. Lapès, lapès, epi Sendina wè vini. Sa fè m apresye. Timoun nan, Chelda k lapès menm, k ap anmède moun pou kounya. Sendina yon bon timoun li ye. Li pral ban m fòs, m ap gen kouraj pou m travay plis paske li pral sipòte m, m ap gen fòs. Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Anfòm, sa va? M anfòm. Se mami m ki te ban m vè sa. Ah, ok, mèsi anpil. Li di konsa. Epi l te di l ap pase kote m. Ok, m deplase. Dakò. Monchè. Ah! Papa, sa k gen la menm? Yo. Kèk di li sot jere la menm? Non. Ah men, sa fè 3 fwa menm. M wè ti dam sa vin kote w la. Sa pitit ki moun li ye ankò? Minou an pitit nou an? Yo papa, genlè w gen kèk di w ap jwe a moun yo menm. Non menn, m pa di l ap jwe avè w non. Ah ou wè lè w gen bagay w ap kache m tou wi menn. Ou kache m sa m pa kache w la menn. Sa moun nou ye menn. Oh, epi tanzantan anvlòp ap vin jwenn nou. M te ka di w chak semèn, kòmsi m wè anvlòp ap vin jwenn nou. Non, sa pa menm. Si m se gon moun li menm ki pa isi. Oh non, lè m desann, m desann anba lavil la, m tou pase, m tou pase jwenn li. Ah, ou pa ban m manti monchè. M pa ba w manti monchè. Ou pa ban m manti. Ah, 100% pa ye. Pou nou pa ka trèt, mwen pa ka trèt. M pa ka trèt, Pou nou, ou pa pale m bagay la jodi a, m ap konnen m gen kanmenm. Tann pou wè wi. Se nan m gwo blo menm. M pa ka blo monchè. Konn ki jan bagay yo ye, depi w blo baz e ou blo tèt ou tou baz. Alèz menm. Se sa m di la menm. 100%. E m pa kache di w menm. Jan m di la menm, bagay yo la menm. Bagay yo tèt anba. Si w gen timoun, fò w ka pataje l afè w bagay. Anvlòp yo ap vin jwenn ou tanzantan. M wè la, li vin la mwen menm la, m pa ka fè anyen la mwen menm. Paske se yon bagay kòmsi li ban m pou m bay pou li. Ok. Sa m di la. Pase blòk sa la menm, ou te ka di m se ou menm k ap dirije blòk la la menm, sa ki se pa kèk bagay. Sa se nan t ap tonbe nan blòk la. Non, ah. Non, blaze monchè. Sa ka blaze mon frè. Yo bras bras yo ye. Bon m di monchè menm. Fò lajan an fèt pou bò men. Yo, m pa san menm. Lè dènyèman m pase la papa. Ti bouch te ret anba, sa di m renmen wè a. Mwen te pase la talè, li te di m talè, talè li ap tounen. Lè m pral fè. Monchè, bagay sa papa, se bagay m fè anpil bagay la di yo men, fò koze nan bagay sa yo papa. Bagay yo tèlman pa bon nan peyi a menm, m pè menm. Ou konnen varye m ye, monchè, moun varye parèy mwen menm. Tande men, se sa m di w la. Ok. Ti manzè pa bagay menm, kòmsi, ti manzè ka jere. Monchè, men m te gen randevou avèk yon ti ledi la menn, m wè manzè di m sali menn. Yo gen, n ap pale wi menn. Ou kraze bra sou mwen menm. Ah non, e pa kraze, ou konnen ti lèdi a, man, gen lè ou pa jwenn. Moun nan men, de moun nan men. Bon, frè, san. Alèz, ou konn resevwa. Pa pwoblèm non, non. Men pran, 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 fè alèz tèt ou, alèz tèt ou, monchè. Lè m rive pi devan, m jere tèt mwen menm. Byen alèz, frè, ok, frè. Yo, gran frè. Lavi isi. Lè pa respekte m, e lè pase Chelda, Chelda te respekte m. Se lavi a konsa, depi w ap tande, w ap travay, paske se jeran m pa gen valè. Pa gen valè, m pa respekte m. Se lavi a mande sa. Paske m pa bon, si ke m te bon, se pa sa m t ap fè. Se pa jeran, kòm jeran, m pa vin travay kay moun. Lavi, mwen met yon fanm, mwen met yon bon, toujou ap travay avè w, l ap respekte w. Se pa vin mande sa. Si yo, yo kòmsi panse kòmsi se rasta moun li ye tout bon mesye. Yo bliye se yon timoun k ap vin dèyè li mesye. Toujou prese konn sa moun ap swiv, ap swiv. Pase la, byen pase la papa. Manmi ou jere la, tanfè. Kay li an sekirite la, tanfè toujou. Pa pè menm. Gade, gade, gade. Wi, se kiyès? Tout lè sa w ap frape baryè la ou chita la ou pa vle ouvè. M pa bezwen konnen non, m di w m ap travay avè l, talè m ap fè w revoke. Revoke m. Kisa revoke a? Kouman sa w chita la yo di pou l vin ouvè baryè li chita la li ouvè. Madanm se ba li m ap pale. M pa bezwen konnen non, m frape fò w ouvè. Si l ap fè yon travay, m oblije pran tan pou l ouvri. On solèy tou cho moun ka vini on solèy pou l ouvri m pa gen. E mwen ki nan solèy la m ap ba li a. M pa konnen non, nou pa menm. Ou tande sa m di w. Pa vire tou silvouplè. Pa kite konsa. Depi w pa gen lanmou, toujou jwenn imilyasyon. Dekouraje. Mezanmi! Jiska m pa santi m anfòm menm non depi maten m ap travay. Kòm travay se libète m pa ka pa travay menm si tout imilyasyon m ap pran fò m travay paske si m pa travay m p ap manje. M pa fè yo la, madanm nan ap pale. Epi m gen tifi la, tifi sa pa vle wè m. Si m pa travay m p ap manje, m oblije travay. Talè la w pral tande. Evelyne vin al nan mache. Tout bagay nèt. Kòm m dwe travay m ap travay kòb mwen m ap touche. Mezanmi, kòman fè m la menm yon ti poze m pa ka poze non. Mezanmi woy! M sonje manman m te rele m talè a wi. Tèlman travay yo twòp wi. Ban m tounen nan apèl la. Alo? Bonswa manman, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Tèlman travay yo anpil manman, m pa t gen chans pou m te tounen apèl la. A ou konnen manman, e nan travay yo oblije fè l. Si m pa fè l, y ap mete m deyò nan kay la. Demwazèl, oblije pale fò konsa? Oh, nan telefòn m ap pale a manman. Oh, e mwen k te gwa menm demen maten mwen konn sa w ap ban m la. Ou kite manje w nan. Manje a e bouyi l ap bouyi, e pa mwen m t ap fè l. E recho a t ap fè l kwit demwazèl. E pa paske m ap travay lakay ou w ap pale avè m konsa non. E menm ke li pa t ka fè l kwit, sa w gen nan telefòn sa? M ap pale a manman m, ou pa konn ap pale a manman w? Ou pa, oh, la manman m avè m. E a paske m ap travay la pou w ap derespekte m konsa. Travay se libète l ye cheri. Oh! Sa k genyen? Ou nan 4 bèl sandal li. Manmi talè ou mèt rete sou liy nan m ap pale a demwazèl madam. Pale m ap tande. Ki bò w jwenn sandal sa? Oh, kòman kote m jwenn sandal sa? Kòb mwen t achte l demwazèl. E pa fòt ou non. Mwen m ba w twòp kòb. M ap jere sa. Epi ki rad ou met sou ou la? Ki rad ou met sou ou la? Rad sa kòb mwen te achte l. Kòb ou ta, kòb manman m sa. Kòman kòb manman m? Mwen bay manman m sèvis, li ban m sèvis. Pale nan telefòn. M travay, non cheri, m travay avè l, m touche. Chak mwa m ap touche. Maman, sa w ap di m nan la, depi se Paske kouraj mwen ye, kouraj mwen t ap fè sa yo, m gen aksè pou m pale a manman m, epi tou, kòb manman ban mwen yo, mwen travay pou yo. E pa kòmsi chita nan kay la non, m travay, m al nan mache, m fè manje, ou menm se prensès ou ye, kouche nan telefòn ou, mwen menm ki lave rad kilòt sou mwen menm ki lave l, wè m gen aksè pou m fè sa m vle, paske M pa di w pou w pa pale nan telefòn, men fò w fin fè manje ban m manje a. Kòman fò m fin fè manje a? Manje a bouyi, se pa mwen menm k ap fè l kwit. W ap chita pou tann li kwit aprè w pral nan telefòn ou. E sa m di manman. Paske travay, e pa paske m ap travay pou n ap derespekte moun konsa non, se menm moun avè w m ye. Bon, m ap tann lè madam nan vin la m pote madam nan plent pou ou. Presyon. Kòman presyon? Ebyen lè madam nan vin la m ap pote madam nan plent pou ou. Cindy pral vini pou fè w manje rapid, li pral vini. Paske pou Cindy t ap vini m gen dwa fè manje a pou li. Se pa pou madam nan, pou lèt manje a m ap fè la, ou konnen travay yo anpil. M t ap siye ba yo kounye a, manman m te rele m m pa t gentan gen chans pou m te pran apèl lan. Kounye a pandan manje a ap bouyi la, pwa a sou dife, legim nan toufe. M di ban m tounen manman m apèl la. Pandan m ap pale a manman m, men Chelda vini, li pa respekte m. Ban m esplike w manmi. M anndan chanm nan, m kouche, m ap gade ti fim. Li tèlman pale fò a manman l tankou de soudè k ap pale. Li pale fò, kounye a m soti m di konsa, W ap fè yon manje, manje a sou dife, ou pa konn si l p ap boule. Met telefòn nan la, aprè w a pale nan telefòn. Pa di m li pa pale nan telefòn. Li kòmanse pale nan telefòn, li kite manje a sou dife. Non Shelda, m pale w, m pale w deja, ou bay sèvant lan twòp pwoblèm. Ou bay Evin twòp pwoblèm paske m di w se travay l ap travay, se pa rete li rete avè nou. E menm ke se rete l te rete avè nou, ou pa sipoze w ap jere l konsa. Li pa nan prizon, pye l pa mare, li ka fè sa l. Madam nan, kòm yon sandal ki nan pye m, o kote m jwenn sandal sa, o kote m jwenn rad sa yo. Mwen oblije di konsa, m ba w sèvis, ou ban m sèvis tou, e travay m ap travay, lè m kouche e achte m ap achte rad. Sa m montre w pou sèvi avè moun, Shelda. Li pa vle wè moun nan kay la non madam, lè w pa la. E sa m ba ou? Ee, m pa renmen. Madam ou pèdi kòb ou yo wi paske ti dam sa li pa konn pale menm, li pa konn pale menm. Silans Shelda, silans, silans. Ou kote m jwenn sandal, ou kote m jwenn sandal antre nan chanm ou. Dènye fwa pou m pa la pou m vini pou sèvant lan pote m plent pou ou. Swè m pa travay bò isi ankò madanm nan poutèt ti pitit mwen al tande. Ou pa bezwen rive nan tout bagay sa yo Evin, dayè se avè m w ap travay, ou p ap travay avè Shelda. Wi ou dwe Shelda sèvis ak respè. Men afè di w p ap travay la ankò, se lè m pa vle w la ankò w p ap Si manman m rele m mezanmi fòk m pale a manman m. Ou ka pale a manman w. Poutèt sa li e pa ti dega l mande m la non. Men lè w wè Shelda ap fè jan de bagay sa yo avè w ankò, m espere w pa fè bri avè l ankò. Tann mwen vini pou pote m plent. Pa gen pwoblèm madanm. Ebyen ok. Degaje w a manje a wi. Wi, li prèske bon wi. Dakò. Si ti wouch sa mezanmi humm fi sa tèlman malelve hey epi madanm nan son moun ki dou wi ok madanm nan pale avèm map pran kou. Lè solèy kouche sou lanmè a klè, mwen santi yon chalè nan kè m ap fè bri. Tankou yon flanm k ap boule san rete, lanmou sa a pi fò pase tout bagay nan lavi. Lanmou pi fò pase van ak tan, li kraze baryè, li chanje plan, li kenbe fò kèlkeswa sa. Se ki? Se ki? Se Tina. Oh, se Tina. Salut. Anfòm, e ou menm? Se gade li. Wi, papa, mwen fò fri anpil. Ah, mwen frape, n ap travay. Pa fini. Poze nou, nou va rive. Mizè n ap pase. Tout bagay chanje wi. Bon la ye. Apre sa kòman pou fè? Ou konnen l ap difisil pou mwen anpil. Kote m soti la? Moun yo anlè? Moun yo anlè wi, bon bon travay wi. Mèsi cheri. Lè solèy kouche sou lanmè a klè, mwen santi yon chalè nan kè m ap fè bri. Tankou yon flanm k ap boule san rete, lanmou sa a pi fò pase tout bagay nan lavi. Lanmou pi fò pase van ak tan, li kraze baryè, li chanje plan, li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. M ap mache nan chemen wout lan long, men ak ou bò kote m anyen pa mal. Se tankou yon mizik k ap chante nan fon. Lanmou ou fè m santi m gen tout bagay santral. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Pa gen fredi ki ka fann chalè sa. Li tankou. Sa pase? Sista! Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. M ap mache nan chemen wout lan long, men ak ou bò kote m anyen pa mal. Se tankou yon mizik k ap chante nan fon. Lanmou ou fè m santi m gen tout bagay santral. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze baryè, li chanje plan. Li kenbe fò kèlkeswa zafè. Lanmou sa a p ap janm kase. Pa gen fredi ki ka fann chalè sa. Li tankou yon flanm ki pa janm fin ale. Nan ou mwen jwenn limyè mwen chache. Lanmou sa a se mirak m ap fè. Lanmou pi fò pase van ak tan. Li kraze.